de prizon. Si yon pastè pa ta dakò pou l ta gen 2 jèn legliz li, ki se gason, ki se fi, epi yo ta dakò pou yo marye, l ap gen 1 a 3 zan de prizon. Kòm n ap obeyi avèk otorite, pa gen pwoblèm, mesye. E mwen menm nou te kont, nou te soulve kont mwen, nou te menase m, nou pa t vle wè m. Ebyen, mesye, prepare nou. Prepare nou pou m wè betiz sa nou pral fè nan figi Bondye. A, mesye, mare senti nou. Sektè pwotestan, sektè evanjelik, nou pa dan anyen. Yes. Pa gen moun ki dan anyen. Nou bwè sa, nou vale sa. Kòm nou gen lajan nan men nou, pederas yo ba nou anpil kòb, lesbyèn yo ba nou anpil kòb, men mesye, mare senti nou. Paske Kreyatè a pral manyen manm nou. Kreyatè a pral manyen Ayiti. Ou wè malgre kowonaviris ap frape lemonn, Bondye fè nou gras. E lafyèv nou genyen, ebyen Kreyatè a pral manyen nou mesye, tranbleman de tè, Kreyatè a pral manyen nou, nou mechan, nou mechan mesye. Nèg la ka chanje sèks li, fi a ka chanje sèks li. Prezidan legalize sa, bagay ke labib kont. Detewonòm 27 vèsè 21, labib di yon moun ki komèt betiz sa yo, yo dwe detwi l sou plas. La colère de Dieu se manifeste entre gason k ap kouche ak gason, fi k ap kouche ak fi, moun k ap kouche ak bèt, k ap kouche ak chyen, k ap kouche ak cheval, moun k ap pèse kò yo, o pwen ke bagay la tèlman terib, bagay la rantre menm anndan legliz kounye a, pastè pederas, predikatè pederas, manm koral an lesbyèn, y ap chante pou Bondye, yo nan tout betiz yo, yo pa konvèti vre. Yo nan rivalite, y ap chache view sou entènèt, paske l gen 2 milyon moun k ap gade l, li di l fè enpak. Olye pou nou t ap chache nanm pou Kris, l ap chache pou l pwospere, li bezwen milyonè, li bezwen gran nèg. Nan yon tan difisil, Bib la di, yon moun k ap chache pou l gran nèg, yon moun k ap chache pou l gen milyon, l ap tonbe nan pyèj. Kounye a, kè nèg yo se nan lajan l ye, nèg yo bliye kreyasyon an, nèg yo bliye manda a. Ebyen legliz la, Peyi Dayiti, le mond antye, prepare nou, gade kreyatè a pral frape nou fò, kreyatè a pral manyen manm nou, ou menm kap tande m patou ayè, ki konn lapriyè, flechi jenou, moman rive pou legliz la kanpe, moman jèn nan rive, moman pran sak la rive mes frères et sœurs, se pa nou ki kriye pitye, kreyatè ap manyen manm nou an Ayiti, kreyatè ap detwi nou. Kote homme, femme de Dieu ki gen menm kè avèm. Ezekyèl chapitre 9, le syèl kanpe li di avèk zanj lan, depi se moun ou wè kap plenyen, make fwon yo. Kiyès kap plenyen avèm? Kiyès ki pa bishop, ki pa chibishop, ki pa gen doktora an divinite, men kap kanpe nan tan an, kap di non ak betiz, non ak gwo sal, menm jan ak Jan Batis ki te kanpe devan Ewod, li di Ewod non! Konbyen Ewod k ap kanpe? Konbyen Jozye k ap kanpe? Konbyen Pyè k ap kanpe? Konbyen Jan Batis k ap kanpe? Moman priyè a rive, moman jèn nan rive. Prezidan tye nou, prezidan vle kreyatè a manje nou, mes frères et sœurs. O pwen ke dlo ap sot nan zye m pou jan m wè Bondye pral detwi Ayiti. Nou legalize betiz sa yo. Men kreyatè a pral manyen nou. Men moun ki dakò, anndan yo ap manje yo. Nan Ezekyèl chapitre 9. Vèsè 4, 5, make fwon nou. Paske gen moun k ap pase la k pral detwi. Zanj lan pral pase la, l pral detwi. Men moun k ap plenyen anndan. Legliz la kote w? Legliz la reveye w non pastè yo soti nan twou. Men èske se pa nou k kanpe n ap pèdi? Se pa nou k kanpe n ap detwi? Sispann, sispann soti nan lachte. Otorite sa yo pa vyen de Dye. E m pran manda pou m di sa. Otorite sa yo pa vyen de Dye. Se pitit antekris yo ye. Toutotan legliz la la, se legliz la k pou domine mesye. Nou fè de moman de jèn pou nou mande Bondye gras pou grimas sa ke prezidan legalize nan peyi a. Paske kolè Bondye pral manifeste lòm komèt twòp betiz, twòp grimas, twòp rivalite, twòp jalouzi. Twòp renmen lajan! Mesye moman rive pou nou sispann fè kòb, an nou preche levanjil syèl, levanjil nanm. M santi bagay la manje anndan m. Lè a rive mesye, kiyès k ap kanpe avè m? Moman konsekrasyon an rive, ou menm ki konn lapriyè, lapriyè, ou menm ki konn jene, jene, ou menm ki ka pran sak ou pran sak ou, bagay la terib nan tan an. An nou kanpe, Kreyatè a fache contre l'humanité. Ayisyen k ap tande m patou ayè, pran konsyans, flechi jenou, di Seyè fè m gras. Paske Kreyatè a pral frape nou. Mare senti nou, Kreyatè a pral frape nou. E tout moun k ap tande m patou ayè, ki poko asepte Jezikri, se moman pou asepte Jezikri kòm Sovè e Seyè lavi w. M te kontan pou m avèk ou. Pran mesaj sa a, pataje l avèk yon zanmi pou levanjil kapab preche. Se pa pou view, se pa pou 1 milyon view non, men pou levanjil kapab preche. Paske fòk gen moun ki kanpe. Tout moun pa ka fè silans. Se te zanmi w, Frè Plaisir. Bondye beni w.